Bon, vil Okay fini nèt nèt. Bon, menm, pou mwen menm, menm majistra pa gen nan vil la. Paske si te gen majistra, non, dlo pa ta ka anvayi n konsa. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa a. Non pa m se Gabriel Jean Fradner. Nou lan kad travay Pwojè Sosyete e nou ap raple w ke emisyon Pwojè Sosyete se yon emisyon ki pase sou antèn Radyo Makaya chak lendi ak madi, depi w wè l fè lendi ak madi 10 è lan aswè pou rive minwi. Donk, e jodi a la, nou lan depatman Sid la, pi presizeman nan vil Okay, nou lan kad depistaj sou pwoblèm, sou ansanm de kriz vil Okay ap fè fas. E lè nou konnen trè byen yon vil, vil la pa rezime sèlman de lari a avèk kay yo, men vil la se senbòl lespwa, se senbòl devlopman. Nan sans sa a, nou ap fè yon mikwo twotwa pou nou kesyone sitwayen yo sou ansanm de kriz vil la ap fè fas. Donk, n ap envite w ann al dekouvri doleyans chak sitwayen ki t ap eksprime yo pa rapò a kriz, ebyen, vil Okay ap afwonte. Bonjou, bonswa, se yon plezi pou m antre lakay ou nan non emisyon Pwojè Sosyete, emisyon Pwojè Sosyete ki pase li menm sou antèn radyo ak tele Makaya chak lendi ak madi swa soti 10 è pou rive minwi. Semèn sa a, nou genyen kòm sijè nan emisyon Pwojè Sosyete, Okay, depistaj pwoblèm yon vil k ap depafini. Kote ke nou pral genyen pou nou kesyone ansanm de pwoblèm ke vil sa a ap fè fas, kijan vil sa a te ye oparavan antanke twazyèm vil anndan peyi Dayiti. Nou pral pèmèt ou gen doleyans moun yo, sitwayen angaje, moun k ap viv nan vil la, moun ki fèk vini, moun ki konnen kisa vil Okay te reprezante avan, pral pèmèt nou konnen kisa yo panse, kijan yo panse sa kapab rezoud pwoblèm ke vil sa a ap fè fas avèk li. Bon, hein, M pale avè w wi. M di w tout vòlè yo pou ta mouri, tout se vòlè. Ok. Lè w pale de vòlè, ou pale de tout moun k ap dirije n yo. Moun k ap dirije n yo. Enben fini wi. Ok. Sa vle di ou panse otomatikman moun sa yo mouri, n ap gen peyi ke n bezwen an? Depi yo mouri, nou ka gen yon peyi. Men si moun sa yo toujou la, nou p ap janm gen peyi. Paske tout se vòlè. Kijan w wè sekirite a? Kijan w wè enfrastrikti? Lè m di enfrastrikti, moun k ap konstwi. Kijan w wè kòmsi kesyon lamanjay la, kijan lavi a ye nan vil Okay aktyèlman? Enben, gen manje pou nou manje, men pa gen lajan. W ak sa nan men w, ou pa ka vann. Leta pran tout ti benefis pou ta fè. Egal, e sa k fè lavi a vin pi konplike. Ensekirite a tou, se li k kraze nou nèt. Se Bondye k fè n ap viv. Ok. Men vil Okay ou te konnen avan a kounya, kòman sa ye? Pa gen vil Okay ankò? Non, vil Okay fini nèt nèt. Bon, menm, pou mwen menm, menm majistra pa gen nan vil la. Paske si te gen majistra, non, dlo pa ta ka anvayi n konsa. Pa genyen non. Ou konn sa te genyen? Kòm jèn gason, mwen menm se yon granmoun. Pa gen. Men ou pa gen konsèy? Paske lè m te timoun, se dal ki te konn pwòpte ki pou fè m leve nan kabann. Men jodi a la, tout kòwonpi, depi l fè yon inèdtan lapli, pa gen kote pou nou fè. Non, pa gen bagay konsa. Tout moun ki la yo, se afè yo y ap regle. Men afè pèp, afè vil, pa gen bagay konsa. Yo pa wè pou sa. Men si w ta gen de konsèy ke w t ap bay pou vil sa a ta chanje, pou vil sa a ta retounen nan nòmal li, paske lè w pran le ka, moun pa ka mache nan vil Okay kounye a, moun pa ka manje nan vil Okay, moun ap mal konstwi, dlo anvayi tout kote, depi yon ti lapli tonbe, moun se kannòt oblije ap pran sou gran ri nan yon vil. Kijan w panse kòmsi n kapab retounen a sitiyasyon sa a? Enben, ki fè moun yo mal konstwi? Paske pa gen Leta. Paske si te gen Leta, yo te ba yo nòm pou yo konstwi. E paske pa gen Leta. E m ba w repons lan deja, pou peyi a chanje fòk tout moun k ap dirije n yo mouri. Tout pou ta mouri. Pa gen youn ki pou ta. La, zanmi entènot, nou avèk yon pèsonaj sou plas piblik Okay e n ap mande l pou l kapab prezante l, di kiyès ke l ye. Wi, mwen se Joseph Macorel e mwen remèsye tou jounalis Radyo Makaya yo tou, paske pou entèvansyon kòmsi yo vle fè a. Vwala, jounen jodi a, ou ka konstate e vil Okay ap fè fas avèk yon pakèt kriz. Si nou ta kapab site kriz alimantè, kriz sante, pwoblèm transpò piblik, elatriye. Men youn nan kesyon nou ta renmen poze w, ki pi gwo chanjman ou remake ki fèt nan vil Okay pandan dènye ane sa yo? Bon, pou mwen menm, pou dènye ane yo, m pa wè okenn chanjman paske ou konnen tout pwoblèm ki genyen nan Gran Sid, se. Pòtoprens ki bloke a. Pase detan lontan mwen menm, m te konn manje Okay, m al bwè dlo Pòtoprens. Men jounen jodi a la, pou al Pòtoprens, pou piti kòb pou gen nan men w, fò w gen pou piti 500 dola ameriken. Pase pou trajè yo, pou w soti la, pou ale Pòtoprens, fò w pase pa Jakmèl, e lè w rive Jakmèl pou pran motosiklèt, pou fè yon pakèt karyè nan wout anvan pou rive nan kapital la. Sa vle di sitiyasyon an vrèman malouk. Li malouk anpil, anpil, anpil. Men daprè ou menm, kote pwoblèm sa yo soti? Pwoblèm nan soti nan pèp ayisyen. Pase peyi nou se peyi nou li ye, se nou k pou chanje l, se pa moun ki pou vin chanje l pou nou. Toupandansetan nou pa gen konsyans, se konsa peyi a ap ye. E sa k mete peyi a la, se Ayisyen k pa gen konsyans. Le menm jou Ayisyen gen konsyans, nou pa menm bezwen lòt peyi k pou vin ede nou. Nou menm sifi pou mete men nou nan pat la epi pou n chanje peyi n. Men o nivo vil Okay, kòman w jije eta wout yo, kondisyon sante moun yo elatriye? Bon, eta wout yo avèk kondisyon sante moun plis lojman yo, gen de seri de bagay ki pa bon nan vil la ditou, ditou. Lontan la, mwen menm, m te konn ale Pon Sali, m te konn fè nenpòt 10 minit anvan pou m rive Pon Sali, men jounen jodi a la, menm si ou pral disi Chantal, anvan pou rive la, w ap fè nenpòt 2, 3 zèdtan. Pase nèg yo kraze wout la, yo leve alfat yo, depi lè a, yo pa janm fè anyen ditou, ditou, ditou pou wout yo. Antre vil Okay tou, w ap gade la, pou le moman, Okay la, depi l ta fè menm 30 minit, lapli ta tonbe, ou pa gen okenn kote pou pase nan vil la la. Pase wout la, ba yo vin pa bon ditou, ditou, sitou pou vil Okay la la. Men dènyè kesyon pou n fini, sou plan sekirite, èske ou remake ke pèp la li kapab mache lè l vle, jan l vle? Bon, pou le moman la, nou menm pou vil Okay, nou prèske pa menm jan avèk lòt depatman yo, men nou gen ti sekirite a yon ti jan meyè pase lòt kote yo. Trè byen. Men si w ta gen yon mesaj ou ta vle bay tout moun k ap gade w yo la, paske se moun nan tout mond lan k ap gade nou la, si, ki mesaj ou ta renmen bay sitou pèp ayisyen? Mesaj m ta renmen ba pèp ayisyen, paske se nou menm ki ayisyen, se nou k pou chanje peyi nou, se pa lòt moun ki pou vin chanje l pou nou, se pou nou tout mete tèt ansanm epi pou nou menm menm pou nou kapab fè peyi a mache pou jèn k ap vini demen si Dye vle yo pou yo ka swiv tras nou. Dakò, mèsi anpil. Avèk nou Izi ki pral di nou kisa li panse de vil Okay, kijan l wè vil Okay e kisa l panse k ka fèt pou retounen avèk vil Okay ki te genyen deja a. Izi, kòman nou ye? Bon, gras a Dye nou trè byen, gras a Dye n ap lite, n ap gade. Deja nou konn kijan bagay yo ye. So, alepòk, dayè nou nan peryòd kanaval, nou konn kisa sa reprezante pou peyi Dayiti e sitou vil Okay ki se yon vil ke anpil moun, anpil touris renmen pa rapò lè w di kanaval ou di jele, kisa sa reprezante pou vil Okay. Sèjousi, se kòmsi, pèmèt mwen di, se pa kòmsi, se pa si, se kòmsi vil la degrade nan men, nan sou pwoblèm ensekirite, kòm touris pa antre, kèlkeswa sa w ap fè a, ou pa an fonksyon vre. Se kòmsi se avèk moun lokal n ap, moun lokal n ap fonksyone, jan bagay yo te ye pou nou, yo pa konsa. Izi, ou menm antanke jèn atizan, atizan, komèsan nan vil Okay, kijan w wè bagay yo aktyèlman pa rapò a sa k te konn di deja sou vil Okay, kijan w wè sa sou le plan sekirite, enfrastrikti, jan moun yo ap konstwi e kijan w wè kesyon lamanjay la ye nan vil la? Bon, se toujou menm bagay la. Okay, sou plan ensekirite, pa rapò, m ka di, a 50 pousan nou amelyore pa rapò a lòt yo, lòt kote yo, a 50 pousan. Men, dan ze premye tan, li pa t konsa. Li pa t konsa paske nou menm, lè m pran le ka, lè m te jèn ti gason, m ap sot nan pwogram 2, 3 zè di maten, kounye a, 10 zè, m pa ka nan lari. Tout sa e pwoblèm fenomèn ensekirite a. Epi, bon, pa rapò avèk fonksyonman, manje, bon, dayè, tout moun konnen, moun yo plis, ann Ayiti, sitou nan vil Okay, yo plis konsome pwodui enpòte ke pwodui lokal. Dayè, si, kòman, kòman dirèj, m ta di Matisan, Maryani, tout kote sa yo bloke, machin pa ka pase, bay la. Epi, sa w ap peye anlè 20 goud, isi w ap peye l nenpòt 200 goud, 150 goud. E sa m, e sa m wè l, e konsa m wè l tou. Ok. Kounye a, Izi, èske w panse vil Okay ke n te genyen avan, jan w ap di, ou te kapab pran lari a 2, 3 zè di maten, èske w panse vil Okay sa n kapab retounen avèk li jounen jodi a? Wi, nou kapab. Depi nou gen volonte, dirijan n yo gen volonte, nou kapab. Ok. Kijan w panse n pral gen yon vil Okay ki jan sa te ye avan, e ou menm, e kisa w kapab pwopoze pwopoze kòm dè eleman konkrè pou nou tounen avèk vil Okay sa a, 1, 2, 3? An premye lye, popilasyon an, sipò popilasyon an anvè lapolis, kolaborasyon popilasyon an avèk lapolis, m panse n ap gen yon vil Okay jan n te genyen l lan. Epi, otorite konsène yo ki pou pran responsablite yo. Apre sa, pa gen anyen ankò non. Dayè, mwen menm ou menm, dayè, yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. M panse ke n ap gen, n ap gen, e pa sèl Okay, n ap gen peyi Dayiti. E n ta renmen retounen gen la perle des Antilles a. Chak lè, bon, pèmèt m ap di w sa, si w ap gade w ap wè chè m, kò m fè chè de poul, paske m s on vrè Ayisyen. M pa gen pou m pati, m gen pou m rete la. M gen pitit mwen, li gen pou l rete la. Paske se nou ki pou rekonstwi peyi Dayiti, se nou ki pou rekonstwi vil Okay. Ok? Ok. Enben, Izi, jan ou pale a, sa vle di se mwen menm, ou menm, se Fab Image, se tout moun nèt ki pou mete ansanm pou ke nou kapab genyen vil Okay ke nou bezwen e menm peyi ke nou bezwen an pou nou viv. Efektivman. Enben, mèsi Izi, se te yon plezi. M swete w anpil kouraj epi n ap kontinye batay. Plezi a se pou mwen l ye tou. E mwen ki sipoze remèsye n e m kontan tou pou jan de travay sa n ap fè anvè vil la. Dakò.